Sa? Woy, koute bal, koute bal. Koute bal, gad jan bal ap tire nan peyi. M ap kite Ayiti mwen. M ap kite Ayiti. Dènye tan m ap fè pou viv an Ayiti mwen. Kite peyi a. M ale. Oh, sa k gen baz? Poze man, ou konnen, pwoblèm ensekirite fè moun pa wè moun. Non, sa pi rèd ke pwoblèm matematik. M gon tonton m menn, tèlman bagay sa bay pwoblèm menn, m gon tonton m menn ki al nan Biden menn. Poutèt bagay sa menn, gen twòp tire an Ayiti menn. Tèt chaje men, m kontan wè m ale menn. Anben ok menn. Pridan wi menn. Sa papi boy di la? Chen ayisyen tripotay. Li pral mande kote m pral la a wi. Sa m te ka fè la a pou misye pa wè m? Antouka, m ap met tèt mwen dwat pa fè kòmsi m pa wè l. Oh! Sa va Osnel? Men la valiz. Ki bò misye pral la mesye? Gad jan misye fre. Oh! Osnel, apa w ap pase men ou pa rele m men ou pa dwe konsa non menn. Kounya la menn ou gentan lage m menn. Sa k ap fèt la menm? Ah poze menn, ah ou lage m menn kounya la w ap pase ou pa ka rele m menn. Kounya ki bò w pral la? Ah menn, pwoblèm ensekirite sa a k ap ravaje peyi a menn. Avan yè pa anba bal m antre lakay mwen la. Ou te vle m ret nan peyi sa ankò menn. Ah pati m ap pati frè. Okap ou pral la? Okap. Ki la l te di m prale? Oh! Yes, yes, Miss Nelson. Nou vle gen kontwòl lari a. Ki kote w ye?